Sista, chaje. Bon, sa nèg sa fè w menm? Ou kite travay ou vin jis nan peyi sa vin dèyè yon gason? Men mwen renmen li, se sa fè mwen toujou pale ansanm avèk li, men mwen gentan achte biyè pou li, pou li antre al viv ansanm avèk mwen. Cheri. Cheri. Pa di non, doktè di m pa gen okenn solisyon k kapab fèt. Pa gen lòt solisyon menm ankò non. Aprè 4 an maryaj, tout doktè nou swiv, tout kote nou depanse lajan, anyen pa janm ka mache. Kisa n ka fè boul? Kisa n ka fè nan ka sa? M pa doktè non cheri, m wè sa m fè. Bon si doktè a di w pa gen. Kiyès k ap rele w la lòt doktè lan? Alo? Sa w di m la? Kisa yo di w? Di m non boul, kisa l di w? Pa gen pwoblèm. Anben ok. Non, se pa doktè cheri, demwazèl la, sa m t ap pale w de li a, manzè ateri la, dyaspora a. Manzè atè a, mwen li bezwen vin wè l. Sa k pase? Sa vle di boul, malgre tout sa nou pran ansanm, w ap aksepte ale boul? W ap aksepte kite m boul pou ale? M oblije cheri. Enben men kisa n ka fè? Kisa w panse nou kapab fè? Ou panse si mwen pa t ka fè pitit la ou t ap ret avè m? Kòman m pa t ap ret ansanm avè w la? Aprè tout sa nou sibi nan relasyon nou? Aprè tout sa nou rive konstwi pou m pa ta ret ansanm avè w? Anlè ankò wi. Cheri. Ah ok. Ban m di w, moun k ap mennen w la di l e mennen w nan lopital Kanapevè la. Bon, m deyò a kounya la. Ou tou pre? Anben pa gen pwoblèm, m ap tann ou devan. Manzè ap vin wè m la. Sista, chaje. Bon, sa nèg sa fè w menm? Ou kite travay ou vin jis nan peyi sa vin dèyè yon gason? Men mwen renmen li, se sa fè mwen toujou pale ansanm avèk li, men mwen gentan achte biyè pou li, pou li antre al viv ansanm avèk mwen. Bon koze papa. Ala lanmou gen pouvwa. Anpil. Antouka. Lanmou kapab fè tout bagay. Se sa fè mwen fè sakrifis. Ou renmen l anpil? Anpil, anpil, anpil. Antouka, ti vin w lan byen bon mwen la. M pa t ap woule machin la. Men Wesley ou pap janm chanje. Cheri please. Cheri. Tanpri. Jan n te kòmanse ann rete soude konsa ann kontinye rete soude non. Konprann cheri men ou pa ka fè pitit. Ou pa ka fè pitit. Fò w sa cheri. Please pale boul. Non. Sa se lajan mwen pote pou li bay fanmi li. Ann ale paske mwen mwen pa byen konn kote a. Mwen deja rive, ou pa bezwen ale pi lwen. Non, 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 mwen deja wè l, m ap desann. Mwen pa t panse si li te prè konsa. Talè n ap wè mwen. Wi, ou mèt rete tann mwen la. Cheri! Oh, cheri! Wow! Ki soupriz! Anfòm cheri, ou menm? Anfòm! Mwen deja fè tout papye ou yo jan mwen te di ou an. Wi, sa se kòb mwen pote pou kite pou fanmi ou, sa se biyè ya. Mwen tou prè, demen si Dye vle nou prale. Ou pa kontan wè m, kòman figi w ye konsa? Mwen vrèman, mwen panse ou t ap anbwase m, ou t ap plis kole sou mwen. Men ou konnen, sipriz la vrèman anpil la wi. An nou ale, nou prale fè yon ti mache, nou pral soti, nou pral yon kote paske nou pap ka kanpe la pou nou fin pale. Mwen deja pote tout bagay yo. Ok. Mwen vrèman kontan wè ou cheri. Nou ap tou pale. Mwen pap moute devan. M ap tou chita pou wi. N ap chita la pou nou ka pale. Ok. Ou anfòm wi la. Ou mèt antre. Fon ti tann mwen la. M ap vini kounya. Men m ap tann ou. Mwen gen pasyans m ap tann ou. Ou mèt antre chita m ap vini. Pa fè m tann anpil. Ok. Sista, w pase la non. Ou pa wè machin tounen? Se vre. Ou fin pran kle machin nan? Non, non, se pa kle a. Dam nan ban m tout sa m bezwen wè. Jan l eksplike m nan, biyè a gentan fèt, tout bagay. Men, yo, gwosès mwen pa trankil menm non. Aprè 4 an nou fè ansanm pou se sa m ta vin renmen tou paske. Èske w pa ka fè timoun? Serye? M oblije. M ale. M al lakay tande cheri. Monchè, ou panse cheri pou tout etap nou simonte, ou panse m t ap lage w konsa? Bon, si w te fin ale menm. Non cheri. Mwen pa kriye cheri m la. Mwen tounen cheri. Fè m konfyans. Bon m di w cheri. Tande, tande, tande. Tande. Wè jan w esplike m nan? Ou ka ban m tout bagay vre, men sof lanmou. Ok? Bon m di w, wè, m wè sa, m wè sa. Men m vrèman dezole. Ou pa ka di m ou dezole, kounye a se tout lajan yo mwen depanse an, kisa mwen pral fè? Nou pa konnen cheri. Poukisa ou pa di m ou pa ka kite madanm ou, paske mwen vrèman pa kontan. M vrèman dezole cheri. Mwen pa dakò, kòman ou dezole a, mwen vrèman m pa dakò wap oblije ale ansanm avèk mwen, paske mwen gentan depanse twòp. Bon, m panse e kòm e timoun ou bezwen wap jwenn anpil nèg kap baw timoun deyò. Ou frekan, mwen vini ou te gentan di m ou vle pitit, mwen di w mwen ka baw pitit, men se biyè sa yo, sa m pral fè ansanm avèk yo? Ah bon, m pa konnen cheri. M ale tande cheri, wap jwenn lòt moun. Sista gen sa nan vi a pa bezwen kriye men tankou sista ou tou depanse anpil kòb m paka ou paka met nonm nan biyè a m ta ka tou al avèw. Kounya mwen nan pwoblèm tande kisa wap di mwen vrèman paka fè anyen. Oh men sista olye pou kòb la gaspiye kounya la ou te pran machin sa la rès jou yo. Wi li mennen m lakay mwen paske m paka pale se pa le moman. Sista ou paka nève avèm pa mwen ki fè w sa sista pa batay avèm gen sa nan vi a. Sa k pase? N ap pase yon kote pou n bon bagay avan? Mennen m lakay mwen Wisly. Ban m nimewo moun yo pou m mande si m ka chanje biyè a. Tande sista.